Ayiti. Se ou wè jodi m vini, se sijè w ke m chwazi. Se paske m ap soufri. Se ou wè ke melodi ke w ap tande yon jan tris. Ooh Jezi gadon koze, gade mizè pou ti peyi Ayiti cheri m nan. Mizè m konnen m pase pou m al lekòl, pou m leve chak maten yon grangou nan vant mwen, menm yon ti tèt aransò m pa ka jwenn pou m manje pou m al lekòl. M al lekòl tou grangou pou m wè si m te ka yon moun demen si Dye ve. Gade avoye la mezanmi yo manke touyem nan manifestasyon an woy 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 zam kouto se pa yon moun ou pa mache a ti sitwon pou pran yon ti souf bon chans pou mwen mèsi jezi m toujou gen m toujou gen ti sitwon m nan valiz mwen yo manke touyem nan manifestasyon. Kounya la Jezi m pral mande yon ti travay tanpri gentan pale nan kè moun yo wi pou yo wè si ya ban mwen ti travay sa paske ou devan m dèyè si w soti avè m kote w soti avè m nan ou mete m la kounya se gras a ou malgre tout sa kap pase nan ti peyi Ayiti m nan haan mwen la toujou e pou m di Bondye mèsi pou sa enben Jezi ban m ale non. Ou devan m dèyè. Bonjou madam, kijan m ka ede w? Wi bonjou madam, alò mwen vin mande travay antanke sekretè. Ou gen CV madam? Wi, m vin avèk CV, m mache avèk tout dosye m. Madam nan ki lekòl ou sòti? Mwen sòti nan yon lekòl ki rele Poulaye. Kòman poulaye a madanm, ou fèk desann? Kòman si m fèk desann nan? Kòman poulaye a? Non, lekòl ki rele konsa. Epi talè madanm, bon wap vin mande travay ou mete pil laye sa yo nan je w. Isi a nou pran pa moun senp. Madanm, pa gen plas pou ou. Bon, poko menm tcheke CV a Madanm, pa gen plas pou ou, nou pa bezwen moun isi a. Kòman nou pa bezwen moun isi a? Nou pa bezwen moun isi a, rive pi devan. Men ou poko janm tcheke CV. Madanm, ale al devan. E sou aparans sa, wi, nou pèdi sa pou nou pèdi. Madanm, silvouplè kite biwo a rive pi devan, petèt pi devan yo bezwen moun nan, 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 nan. Men ok, nou pa bezwen moun epi nou mete nou bezwen, nou mete yo nou bezwen moun. E pa stil de moun sa yo. Kijan? Tankou bagay pou laye, nou pa konn lekòl sa yo. Ou mèt ale. Men ok, lè w tande. Madanm, m ap rele, m ap rele sekirite. Lè w tande. Madanm, silvouplè pran wout la. Lè w tande poulaye, èske w wè m sanble yon moun ki gen, ki bagay poulaye? Sekirite! Sekirite pou kisa? E vòlè m vòlè? Madanm, madanm, pran wout la, pran wout la. Nou menm jèn, nou toujou E nou menm fout jan de moun sa yo, wi. N ap pran pòz. Madanm, pran wout la. E nou menm bann sekretè sa yo, wi, k ap pran pòz chita dèyè biwo epi patwon ap fin about devan nou an, wi. Pito l fini avè l, pa mete pil grimas sa yo menm mete nan figi w la. Zewo, tande madanm. A sa, li abiye, li abiye byen bèl, byen chik, mete l, mete l, mete l tankou limena. Kounya la, patwon an ta tou wè l la, li tou voye mwen m ale. E bon, vin gate sanm la. Kote Stanis, pote kafe a mwen. Oh Jezi, mèsi wi papa. M te soti, m antre an byen. Ayiti kounye a lè yon moun soti, lè w antre lakay ou fò w di Bondye mèsi. Ooh gade yon chalè. Oh bon m retire bagay la nan pye m. Mete w abiye byen bèl. Ou fin lekòl ou. Ou fè tout etid klasik ou. Ou mete w abiye byen bèl. Pou al jwenn yon ti travay, pou al mande yon ti travay, lè w rive, pito w te chita sou ban lekòl ou oubyen pito w pa t janm al lekòl, tan malonèt w ap pran. Antouka, si se pa pou yon byen, se pou yon lòt, paske Bondye pa janm fè yon bagay san l pa konn pou ki rezon. Madanm nan ap joure m pou jan m abiye, madanm nan ap joure m pou lekòl m te ye. E sa wi, yo minimize. lekòl ki Ayiti men yo pa wè kisa k nan brain moun nan. Yo pa mesye. Bon sa k ta di sa? Pou Ayiti kounya la ou lekòl, ou jèn Ayiti, w al lekòl, ou pase mizè, paran w pase mizè avè w, ou fin lekòl, w al mande travay. Kounya menm yon travay ou pa ka jwenn Ayiti. Pou w resi jwenn, mèsi parenn vògè parenn. Antouka sa m ka fè? Peyi m pa bon, m pap ka rete, m pap ka fè vi m la konsa mezanmi. M ap oblije lage kò m menm la Sendomeng depa m a lage kò m pou mwen. Peyi m pa konn valè m. M konn valè m, m konn tèt mwen, m konn valè m men peyi m pa ban m enpòtans, peyi m pa konn valè m. Ou gen pou wè m soti la, boum m tonbe de pye long. M pap kite l sa rive jiske la, m ap oblije wè ki kote ki k plis favorab pou mwen pou mwen si m te ka al gen yon vi miyò. Lè w jèn e pa sa non ou ta fè. Lè w jèn e pa sa pou w ta fè paske imajine w ou jèn se ou k avni peyi a. Men si w jèn ou fin lekòl, w al nan inivèsite epi boum si se pa tiye yo tiye w, swa yo kidnape w, oubyen yo fè tout sa yo gen pou yo fè ansanm avè w la malgre w bay kòb la but e still touye w tan sa jèn yo se pa ale yo ta vle lage kò yo nan etranje pou y al travay a blan pou y al yo e pa sa yo ta vle dyaspora yo e pa sa yo ta vle jèn yo gen vizyon pou yo viv nan peyi yo tou jèn yo gen anpil bagay yo ta vle fè pou peyi Dayiti. Men, si ou fin travay la, si w fin lekòl, w al peyi etranje epi boom ou tounen nan peyi w avèk yon bon pwojè ou ta vin fè l nan peyi Dayiti, demen si Dye vle e lanmò wi k ap di w bonjou, men je w, men je pa w. Tan sa ou oblije lage kò w. Antouka, m a wè sa m a fè. Gade yon Ayiti cheri. Haiti.